Gon bagay ou fè m jodi a, m pa renmen non, man. Kisa m fè w la, man? Ah, monchè, man. Ou al manje ka Ti Bèna, ou pa di m non, man. Anh, mwen k te di w pa vini, man. Ki bagay sa, man? Sa vle di w pa konn klòch la, depi l aktive, depi l fè 10 è sèlman, e ka Ti Bèna. Yo pa di m. Enben, m konnen w lòt bò a. M pase ka ti mari m, m wè l fè 10 è, klòch la sonnen, peng, pop, m tonbe ka Ti Bèna. Sa vle di, m wè sa w fè a, ou dezabòne m. E kolòn mwen ye, sa vle di m ta pral dezabòne w? Ou dezabòne m monchè, sa k fè m pa tande klòch la? Ah e pa vre monchè. Sa k fè m te online m pa tande klòch la? M met zòrèy mwen sou, wè gade, zòrèy mwen sou sispeng menn. Tankou m Sa vle di depi yon moun fè ha! Ou gentan fou pou met men w konsa devan grenn ou. Sa vle di devan sou, enben konsa m te ye wi menn. Jodi a m gentan pase ka Ti Jak, m pase ka Manmi Mari, ka Bòl Pengwens. E 2 a 0 sou mwen wi. 2 a 0, wi. 2 a 0. Wè sa vle di la. Ou pase la yo tou? Oh, kòman m pa pase a? Ebyen, e ka Ti Bèna ansanm avèk ka Mari a wi. Lè m pase yo di m ou gentan pase ou manje tout. Enben kote, sa w panse menn? Kote nou ta ale la kounya la? Non, m pa pral ka Magda avè w non. Wè. Ah, ka Magda m prale. Ka Magda. Mwen menm ki prale papa. Ou gon mès, ou gon mès, lè m al ka moun, w ap vin fè pòz frekan ansanm avèk mwen. W ap vin manje manje m la non. Ban m di w, si nan, m pa di w m pral ka Magda non. E Magda gen fanmi ki mouri wi, li pap la non menn. Li pap la? Li pap la monchè, l ap kite pa nou pou nou. M di w li pap la. Ou mèt ale menn, m di w al lakay ou wi. Nou prale, nou fòk nou ale monchè, nou prale. Ban m di w, si w 2 a 0 sou mwen, ban m al manje ka Magda menn pou m ka, pou m ap manke yon gòl pou m egalize avè w Non, nou pa ka, m voye w al ka Magda menn. An, sa vle di. M ka al avè w men m ka rete sou mòd silansyez, m pa manje menn. M sou mòd silansyez. Wi, w pap manje. M pap manje men m ap aktive sou mòd silansyez. Anben oke. Sa vle di w ap asiste mwen m k ap manje. Oh, e pa kolòn mwen ye? Anben oke baz. E sa k fè wi, wè. Sètman m pa nan tete avè w non. Anben ou di w pap manje, ou pap manje nèt. Pap manje nèt. Ou pap manje. Depi m di w m pap manje, m pap manje. Ou konn kijan m ye. Ou pap manje. Sètman, m pa nan tete non. M di w Magda man grann li mouri ou pa vle kwè m, anben ann ale. E bon san. Ou pa ka pran. Pran tande. Pran tande. M bò de frape m. Frape. M ap frape mwen menm. M ap frape. Men frape. Ki sa pa frape? Bay vag tande papa, bay vag tande. Men nou, men nou, men nou, nou la. Dale wi. Nou la wi. Bonswa. Bonswa vwazen, bonswa. Anfòm wi. Depi maten m pa wè w non. Ou pa gen dlo? M pa gen dlo non. Wè la, m sou mòd silansyez. Sa m kite m la. Anvan n al nan dlo w konnen. Pa gen nan anyen. Peyi a blanch vwazen, peyi a blanch. M te kite yon ti kal manje pou mwen. Oh, mèsi Magda. Li pa anpil non. Kè, mwen m bay li oubyen misye? Bon, m pa konnen pou nou de a. Pou nou de te kite l? Wi. Mèsi. Santi yon chalè, yon chalè. Ayayay. Sa w te di? Sa w te di? M sou mòd silansyez wi frè m. Mwen men ni wi. Ou konnen e nou de a k ap manje. Nou de a wi. Nou de kisa? Nou de tande. Anben ok. Nou de wi men. Nou de kisa? Tout sa m ap manje la ou bezwen pran ladann la. Sa. Poze sa tande papa. M ap pran poze w tande. W ap ban mwen? Bon ki bagay la menm? Pran poze w. M di w poze w. Talè a m te sou mòd silans yo pa janm di m anyen. Misye ban m nan tèt mwen.